Depi kèk tan, nou kapab konstate anpil tantativ pou asasine karaktè m avèk dè akizasyon ki lye avèk koripsyon. Avan dènye akizasyon an, se te biwo Sena a li menm ki te finalman ekri yon lèt pou fè limyè sou kesyon an. Misye, men Sena sot yon nòt pou l di ke se yon pratik li ye nan Sena, donk kouran yo pa bezwen pran l konsa kòmsi kouran p ap pase. Bon, moun ki t ap eseye kapote senatè Augustin yo, nòt lan sòti, biwo an di ke se yon pratik, tout senatè yo sòti kòb lan, gon kòb yo bay sou non kòdonatè, kòdonatris de biwo. Donk, sa vle di ke, bon, jiska prezan kouran poko pase. M pa konn si y ap fè yon lòt sou misye ankò, men il semblerait ke li pa pase. Koulye a, se senatè Saurel Jacinthe ki li menm akize m de moun nan ekip GPRD a, ki gen 5 senatè, ki te pran 100 000 dola pou vote premye minis nome a, Fritz Michel William. Mwen pral eksplike nou tout detay yo pou nou konprann sa k ap pase la. Men dè l depa, e se sa k fè ke tout kòlèg senatè yo te wè ke m te di sa deja sou gwoup la, mwen trè tris pou peyi a, paske mwen konprann bagay la pi byen. Jodi a, akizasyon an soti nan yon kontèks kote Sena a ta dwe ratifye yon premye minis, e mwen menm ki la jodi a k ap pale avèk nou, mwen pran kouraj nou pou m di nou ke batay k ap fèt la a, kote senatè yo se kloun pami gwo kloun nan Sorel, e anpil lòt moun tou nan plizyè sektè, yon batay ekonomik ki vin gen yon ensidans politik. Batay la gen ensidans politik paske tou senpleman sektè prive a, sektè ekonomik lan, se li k finanse kanpay moun yo. E se yo menm tou ki pwoteje yo nan pouvwa a, nan koripsyon. Men jodi a, senatè a bezwen yon soti onorab. Li menm ki pa janm fè prèv ke l gen pèsonalite nan peyi a, li panse, pou enterè politik, paske yo se gran jwè, yo gen plizyè manda, se yo k ka fè tout bagay nan politik, yo gen dwa itilize tout mwayen pou yo atenn objektif yo. Mwen pral eksplike nou kote akizasyon sa a soti pou l rive kote l ye la jodi a. Men rezon ki fè ke mwen viktim, se atachman m a enterè depatman pa m nan yon premye tan. Tout ti bagay raz yo pou Nòdwès. Pwojè 1 milyon, 3 milyon, sa vle di ke nou p ap janm gen wout, nou p ap janm gen kouran, moun yo p ap janm bwè dlo potab, yo p ap janm gen èpòt, yo p ap janm gen lopital, yo p ap janm gen inivèsite, yo p ap janm gen waf. M te kritike senatè ki te la avan yo paske yo te konn leve men yo vote tout bagay. Y ap kore tout gouvènman menm si Nòdwès pa jwenn anyen. E ke mwen menm bidjè rektifikatif sa la ankò se menm bagay la. Fòk mwen pale klè pou prezidan Jovenel zanmi m tande ke m pa dakò sa. Tous mes collègues sont conscients ke gon depatman yo trete an parapòv depi prè de 200 zan ki se Nòdwès. Jamè gon pwojè de 5 milyon dola ameriken ki fèt nan Nòdwès. Sof nan plan espesyal la ke yo gagote. Kòman m ka fè rive la a pou m ta pase 6 zan epi m ap al soti avèk yon fyète ke m te senatè Nòdwès, yo prezante Kedley Augustin kòm yon gwo parlemantè, gwo parlemantè poukwa? M vin la pou m defann gouvènman oubyen pou m vin defann moun? Tout moun konnen ke m pa egzije moun pèsòn lajan, m pa konn al mande lajan anba chal. Si m pa ka defann depatman an, kisa pou m defann? Senatè Kedler, fò m gen anpil kouraj pou m di w Nòdwès fyè de deba k ap fèt aswè a. Se sa un grand homme, lè yon nèg fè yon bagay ki bon e ke yo aplodi w. Mwen jwenn anpil konpliman sou telefòn mwen, m kenbe la. M fè 3 manda, se pa pwojè ki fèt, se jan m konpòte m, m ap kontinye konpòte m menm jan pou ke pi devan lè m va minis, lè m rankontre premye minis lan pou l di m monchè konpliman, kote gen yon liy, ke w kenbe liy ou a jiska lafen dè tan. Nou kapab wè depi plis pase 1 an edmi mwen pa sipòte pouvwa ankò. Mwen kritike lè pou m kritike e jan nou sot wè l nan seyans vòt bidjè a, nou kapab wè ke kanpay de cham lan te kòmanse depi la, depi nan seyans lan. Èske konpliman sa yo se avèk tout kè yo te soti oubyen se te estrateji? Antouka, ekip pa m lan pa t kontan lè m te pran pozisyon sa yo pou depatman kote m soti a, e nou konnen ki reyaksyon ke yo te gen anfas mwen, e depi lè sa a, mwen kanpe sou lin endepandan nan Sena a. Ou kòmanse sonnen kou yon palmantè ki pral nan opozisyon. Yon moun ka wè l konsa? Pa ditou. Depi w di opozisyon, moun ap wè mesye Lavalas yo. Paske, byen ke yo pa yon gwoup fòmèl, men moun panse ke se yo ki opozisyon. Pa ditou. M pa t ap janm ta kapab ansanm avèk moun sa yo. M kwè ke se popilasyon. Ou pa ka di moun sa yo, kòlèg senatè sa yo. Bon! Se lè moun sa yo la, ou wè sa m di w la? Nèg yo gon stil anachis, ou konprann? Nèg yo kòmsi, nèg yo gon stil anachis kòmsi yo kwè nan dezòd. Donk, se pa stil mwen. Donk, mwen panse ke jodi a, e gen moun k ap kritike Jovenel paske yo pa dakò se Jovenel ki la. Mwen, m ap kritike paske estrateji k ap prale la p ap bon pou nou, ikonpri mwen menm, ikonpri Jovenel, ikonpri PHTK. La stratégie de Jovenel, li p ap bon de. Non, estrateji k ap prale la, fòk yo chanje l paske jodi a, w ap wè ke tout moun ap di yo ensatisfè. Dezyèm etap batay sa a, se yon campagne de charme ke opozisyon an lanse pou konvenk mwen, etan done ke yo wè m se ra senatè ki soti nan PHTK ki gen kouraj pou m pran des positions drastiques lorsqu'il s'agit de defann enterè peyi a avèk Nòdwès. Bagay sa a vin anplifye lè senatè Lambert li menm li kite majorite a. Sorel kite, Fransner kite, epi nan tout medya, sa nou tande k ap pale, y ap di ke pratikman pouvwa Jovenel la afebli, paske li pratikman pa gen moun ki ka konbat li. Se analiz sa yo ke yo t ap fè nan moman sa a. Anpil nèg ki ka fè deba. Ou wè, nèg ki ka fè deba, m ap di w wi. Ou pa gen Lambert pou fè sa pou ou, ou pa gen Kedler pou fè sa pou ou, ou pa gen Youri pou fè sa pou ou, ou pa gen Sorel ki pou fè sa pou ou, ou pa gen Patrice Dumont pou fè sa pou ou. Bon, talè, ede m chèche 2 ou 3 moun non nan gwoup ki ap apiye pouvwa a, ki ka pale. Pandan tan sa a, nan radyo Scoop FM, Garry Pierre Paul Charles ap fè yon analiz pou l gade èske Fritz William Michel ka pase nan Sena a, etan done pou li menm, li ta dwe pase paske ou gen omwen 10 senatè PHTK, mete avèk pa Boukliye avèk plizyè alye, donk yo ta sipoze pase, se pou Jovenel met pwa l nan balans lan paske yo te fè kanpany ak Jovenel. Marco bò kote pa l, di li pa kwè bagay la fin konsa. E se poutèt sa ke m te rele, mwen te bay presizyon, mwen te refè egzijans ke m te genyen yo ankò, mwen kanpe min sou yo, e yo te menm rele m nèg waf la, paske m di, si yo pa ban m otorizasyon pou waf la avan, mwen p ap vote. Hervé Fourcand, vòt pou Jovenel. Kedler Augustin, vòt pou Jovenel. Lambert, point d'interrogation, Youri pa ladann, Nenel pa ladann, Ricard Pierre pa ladann, Don Kato pa ladann. M ap desann. Wilfrid Gelin, sa fè 3. Willo Joseph, sa fè 4. Rony Célestin, sa fè 5. Ronald Larèche, ou ka poze kesyon, men Ronald, abityèlman, se nèg ki toujou vote. Amwen ke gen yon pwoblèm. Belizaire Rigaud, sa fè 7. Sorel Jacinthe, point d'interrogation. Wè? Sorel Jacinthe, point d'interrogation, paske anfèt, Sorel fèk fè bak sou prezidan. Men, lè l fè bak la, misye pa di l p ap vote. Misye di, sa vle di, depandamman de sitiyasyon. Dieudonne Lumaque, 8. Ralph Chrétien, 9. Nahoum Marcellus, 10. Jean-Pierre Chérubin, 11. Salomon, point d'interrogation. Evallière p ap vote. Kanta prezidan l pa gen dwa vote. Gracia Delva, 12. Zokiki, m kite pwen dentèwogasyon. Paske Zokiki gen dwa nan seyans, li transfòme seyans lan kareman epi fè sa l vle. Men met pwen dentèwogasyon, m pa konn si l ap vote, si l p ap vote. François Sildor, 13. Jacques Sauveur Jean, 14. Onondieu, 15. Denis Cadeau, 16. Senatè Wanick Pierre, 17. Mwen men de bagay syantifik pou mwen. Ok. Rès moun yo, se de moun ki pa gen dwa pa deside pa vote, de bagay konsa, Pepe Dumont p ap vote, etsetera. Bon, Pepe p ap vote. Tout nèg sa yo nèg Jovenel. Gen de ti pwoblèm ak Jovenel. Donk, sur la base de sa, m pa ka fè pi lwen. Fòk misye ta pase. Mwen men non m t ap ekri la, nan lis Gary sot bay la, sou 17 la, m gen 3 m gen pwen entèwogasyon sou yo. Sou li anplis de sa. Kedler Augustin, misye pral pale la, m a rann mwen kont si m twonpe m ou non. Kedler Augustin, Dieupy Chérubin avèk Jacques Sauveur Jean. M gen dout sou 3 moun sa yo. 3, epi. M gen dout sou 3 moun sa yo ke kòmsi Jovenel gen yo nan pòch li. Non, non, nou pa di yo nan pòch li. Oubyen yo yo deja aki. E moun pa l. Kòmsi se vòt aki. Non, m pa kwè sa. Tande, tande. Nou pa bay Kedler pale. Nou pa bay Kedler pale. Nou pa bay Kedler pale, men anvan m di w bagay. Kedler gen dwa pa moun Jovenel jodi a. Sa ka rive. Men tout moun konnen misye te chèf gwoup majoritè. Gwoup majoritè a pase. Kouman m ta fè pou m retire l la? M pa te ka retire l menm jan a Youri, Youri Latortue. Sa vle di li gen dwa deside pa vote Fritz William. Senatè PHTK tou. E senatè PHTK tou, li gen dwa pa vote, deside. Gen dwa tou moun gen dwa nèg mwen site la, epi nèg yo di non. Non, menm jan avèk de lòt nèg yo tou, misye afiche l diferaman tou wi nan Sena. Kedler Augustin. Wi. Paske misye toujou di li menm li pa nan gwoup. Li pa nan gwoup nèg sa yo ankò non. Kiyès? Wi, non, li di li pa nan gwoup la. E nòmal, li di menm jan avè l, e pa Lambert di li pa nan gwoup la. Wi, sa vle di ke si misye pa nan gwoup la, non, nou pa ka fin twò kwè l ap vote. Non, nòmal, nou, paske pa bliye, nou pa di nèg ap vote non, nou di men de moun, epi gon bagay ki vin rive. Èske Kedler, kòm li pral pale la, èske li pa janm pale a Jovenel ankò? Si l pa janm pale a Jovenel ankò, ki sa k pase? Ki pwoblèm ki gen ant yo? Sanble tou. Pratikman Gary, m eseye vle konprann pozisyon senatè Kedler. Se yon nèg, m ta kab di, ki gen yon pozisyon konstriktiv. Wi. Lè m di sa, sètadi, se yon nèg, si bagay la mache byen nan pouvwa, li di ok, ça marche bien. Men si gen yon bagay ki pa mache byen, li kritike l kareman. Pouvwa pa dakò sa. Se yon nèg ki gen yon pozisyon kritik. Pouvwa pa dakò sa. Men mwen menm, pou mwen menm, se sa k ta dwe gen kòm konpòtman pou fè yon Leta mache, yon peyi mache. Sitou yon sosyete demokratik. Mwen, pèsonèlman, gen yon seri de dirijan isi ki gen de pozisyon ke m pa ka konprann. Pou mwen menm, lè yo kritike yon dirijan, se yon sèvis yo rann. Yon sèvis yo rann. Paske ou fè dè zerè, ou jwenn de moun ki gen de pozisyon kritik, e de kritik eklere, si de kritik konstriktiv. Mwen m panse se de moun ke pouvwa yo ta dwe sèvi avèk yo. Sou 31 31 57 57. 31 20 57 57. Wi. Men malerezman, mesye yo pa toujou konprann sa. Yo toujou konprann, donk si yon moun lanse de pwopo kritik e de kritik konstriktiv, sa poze pwoblèm. Nèg ki nan pouvwa menm ki konsa wi. Non men se. Nèg ki nan pouvwa menm. Wi. Nèg ki nan pouvwa menm se konsa yo reyaji. Bonswa Marco, bonswa Val, bonswa Kanpàn, bonswa Gary, bonswa De Gaulle e bonswa tout oditè peyi Dayiti. Mwen tande entèvansyon Marco ke m pral di yon ti bagay sou sa, sou kesyon gaz la. Epi mwen tande analiz ke nou t ap fè pwobabilite yo. M kapab di dan lansanm e analiz Gary yo, yo rasyonèl, yo jis e yo fonde. E men senpleman gen gen tanperaman, jan nou di a veritableman. Yo jis yo fonde pa le fèt ke jodi a, Kedler Augustin pa kapab di ke l pa senatè ki eli sou PHTK. Kedler Augustin pa kapab di ke li t ap youn nan fè de lans ki t ap batay pou Jovenel te prezidan anpil batay, menm o peril de sa vi. Kedler Augustin pa t ka di tou li se youn nan moun Jovenel Moïse te batay pou li tou lè l fin bon pou l vin jwenn li nan pouvwa a o nivo Sena a veritableman. Donk, e Kedler Augustin pa kapab di ke Jovenel Moïse pa yon zanmi l, e kèlkeswa sa k pase. Men sepandan, mwen kwè ke genyen 2 nivo pou nou gade bagay la. E an menm Kedler Augustin sa tou, li se senatè Nòdwès. Menm Kedler Augustin sa tou, li kwè ke l gen yon pakèt kapasite e ke l te kapab pote anpil bagay pou pouvwa Jovenel la. Men li kwè tou ke Nòdwès t ap trete yon lòt jan. E Kedler Augustin sa, lè l rive nan Sena a, m pa kwè yon moun te kapab met nan tèt li ke Kedler Augustin, jan m wè petèt Val avèk t ap eseye fè l, Gary tou. Kòman w ta kapab konprann ke m ta kapab rive nan pouvwa konsa, ke yon nèg ta konsidere m pa ideyològ ankò, oubyen kòmsi m pa gen anyen m kapab di? Donk m pa kwè. Paske dènyè fonksyon m ranpli yo, se prèske se moun m ap defann. Swa depi prezidan Martelly jiska no jou, e tout moun wè an mwen menm yon nèg ki gen agiman ki kapab fè l. Mwen te di poukisa m pa ka fè l pou depatman pa m. Donk jodi a lè m rive nan pouvwa prezidan Jovenel zanmi m lan, m wè sa m te panse a se pa sa. Yo te mete m kòmsi pou dènye men an, kòmsi m te kapab di an nou frape lòt kote yo toujou, epi n a bay Nòdwès graten an, alòske m te gentan di 2 dènye ane manda yo, monchè m pa kwè prezidan ap gen tan pou fè anyen paske se batay politik k ap pral fèt veritableman. Kisa w ap mande, kisa w ap mete kòm kondisyon pou vote? Pa egzanp, pran kesyon waf Pòdepè. Jodi a sitiyasyon vi moun yo degrade. Ebyen, gen de demach ke m t ap antreprann pou yo kapab fè waf la. Leta pa menm gen lajan pou fè waf la. M espere ke yo te di m semèn sa la, y ap fè sa pou yo fè, pou yo fè, pou bay moun nan otorizasyon pou l fè waf la. M pa bezwen konnen waf la. E pa pou mwen l ap bon ankò non. Se sou gouvènman Jovenel y ap di l fè wi. Si waf la fèt ou pa gen wout, y ap di w fè kèk gwo bagay kanmenm sou fon lopital. Kanmenm veritableman. Sa a se yon kòmande. M gon kesyon dwàn. Pòdepè. Se yon lajan 23 milyon goud yo te di pou senatè chwazi. Se li m chwazi pou m fè 50 ti pwojè m al pran popularite. Se m ale nan sektè sa nèt pou m relve ekonomi zòn nan. Donk sa yo, se de bagay fasil. Se sa k fè ke m di l pa otomatik. Men se yon bagay ki ekstrèmeman difisil paske gwo demann pa m yo, se pa de bagay kòmsi m mande ki ekstraòdinè. Men si yo pa fèt, m pran sa kòm yon mank de respè pou Kedner Augustin. M pa menm mande l, m pa menm di kòmsi e Nòdwès yo pa vle wè non. Yon mank de respè pou Kedner Augustin. yo de kapasite m, de sa m kapab fè. Paske m gon vwa. Se pa sèlman m ka vote. Si m ap demantle w, mwen m ap demantle w. Sa vle di, menm jan m ap defann ou, m pou an tou. Si m pa pou ou tou, m ap ba w pwoblèm. Èske w ta vle yo fèt anvan ou vote? Premye minis lan te rele m sou omwen 2 nan yo k ap avanse. Ou wè, sa vle di ke se de bagay kòmsi se, li menm li rekonèt sa tou, se pa de bagay ki di yo, se yon desizyon pou di pou pran ki nan enterè yo veritableman. Petèt ke m pa konnen si gen bagay kache, gen bagay la pou yo pa fèt. Mwen, mwen met fòs manda yo te ban mwen an deyò pou WAF la ale Pòdepè. Sa vle di ke m pa konnen si se de volonte, se de gré gré, si se sou kòken, si yo dakò, si yo pa dakò, men mwen, mwen met vwa Nòdwès la ladan. Bon, senatè. Pou m enpoze ke yo fè l. Si ou ta vle klè avèk oditwa lan, se ki pozisyon senatè Kedler Augustin pa rapò avèk vòt ki pral fèt nan Sena a? Kite m di w, e mwen toujou rete koyeran avèk le fèt ke Leta pa gen gwo lajan, m pa gen gwo espwa. Ou wè m di w m pa mete Kafou Jòf, m p ap kenbe sou li ankò paske m konnen, bon si pa egzanp se senatè m ye, m p ap janm lage, m ap toujou kontinye jiskaske kote yo ka rive yo rive, si yo ka rive Basen Ble, yo rive Basen Ble, si yo ka rive Chansòlm, yo rive Chansòlm, men m p ap janm lage kanmenm. Men m pa pral di ke si wout la pa rive Ansafolè ankò, m p ap vote. Ou konprann? Men sepandan, e m ap pale de waf la. Waf la, se pa Leta k ap depanse kòb la. Se pa lajan Leta. Se otorizasyon an sèlman pou yo bay. Dezyèm bagay, bagay Latòti a, mesye, kòman se pou yon 3 milyon goud, wi, pou repare yon komisarya. Yon 3 milyon goud, wi, menn, pou repare yon komisarya, pou voye lapolis la, mesye. Se mwen ki t ap di fòk gen, fòk gon kote nan tèritwa a, ke machin pa menm ka rive la, se sou lanmè l ye, fòk gen polisye, mesye. M te eksplike nou ki enpòtans jewostratejik, jewopolitik Latòti pou lè pou enterè ameriken. Donk sa vle di ke m pa t menm bezwen pou se mwen k ap pale de sa. Donk sa vle di ke tout sa m mande la yo, se pa de bagay kòmsi m ap chèche la petite bête pou m pa vote non. Se malerezman m konstate ke se sa m oblije fè pou yo fè sa a pou Nòdwès wi. Yo di e y ap tann vòt Kedler Augustin pou yo konn si y ap jwenn yon bagay. Senatè, prensip la di moun ki pa pou ou kont ou, moun ki pa kont ou pou ou. Kòm ou pa kont nèg yo, ou pou nèg yo. Ede yo. Donk depi w jwenn waf la, depi w jwenn waf la pou Nòdwès, rès peyi a mèt bloke, w ap vote. Èske sa sa vle di? Se pa lajan trezò piblik, se de bagay kòmsi pou yo fa, mwen m gen enpresyon se de bagay pou yo fasilite pou yo fè, se pa yo k ap. Senatè, Men e sa e sa e sa m mande w wi. Sa vle di ke depi y ap bay waf la nan Nòdwès, w ap vote, sa vle di rès peyi a mèt bloke, men w ap vote paske ou konnen misye p ap ka fè anyen, men w ap vote depi y ap bay kòb pou waf la. Bagay yo rèd wi. Bon ou fèm sonje nèg pon an wi. Bagay yo rèd wi. Te gon nèg ki te di pon lap fè. Jimnastik wi la. Depi yo bal pon lap vote. Bagay yo rèd, bagay yo rèd. Pon sa yo nan Nòdwès senatè ou wè yo. Waf la se pa yo menm kap fèl. Banm di w son otorizasyon pou yo bay pou ke yo kapab fè waf la kap benefisye pou yo ak pou tout popilasyon an. Se pa yo kap depanse lajan an. Ok. M te di w sa, m te di w m pa chèche okenn kote. Pa egzanp, sa k pou yo depanse lajan yo, m pa di yo paske m konnen pa gen kòb. M se sa m premye di w wi. Ok. Senatè. Donk depi yo ba w waf la w ap vote. Peyi a mèt kraze a pri. Non, men, bon, ou panse kòmsi se si yo pa bay waf la peyi a p ap kraze oubyen. Ebyen w ap vote kanmenm. Mèsi anpil senatè. Mèsi. Nèg waf la. Jodi a, lè gon prè 150 milyon avèk lòt kote ki ka bay prè, mwen menm ta sipoze premye moun ki cho pou m ratifye nenpòt ki premye minis. Men mwen menm tou, popilasyon pa m nan k ap gade m ki voye m nan Sena a, se tankou mwen menm m wè chak sa m ap fè, m pa wè ki enterè yo gen. Ou pa santi yo. M pa wè ki enterè, e mwen menm, yon sèl fason m ka fè yo di fòk y al nan Nòdwès, se pa vote. Se sèl sa m ka fè. M pa ka batay, non, e demokrat mwen ye. Men m toujou wè nou poze kondisyon preyalab o vòt. Bon, mwen menm, kondisyon pa m se Nòdwès. Bon, pa egzanp, ou wè sa m ap pale la o. Bon, depi w tande, yo pa dan anyen avèk komisarya Latòti a. W ap pete lòbèy. Bon, mwen m gentan di sa, bon, m p ap vote. Se konsa m chwazi m fè manda pou m pale avèk gouvènman sa. Donk nou konnen depi m di yon bagay, li m ap fè. Paske e sèl fason, m pa t sipoze konsa. Si m ap sipòte gouvènman an, depi m te fè yon pale, m te sipoze gen solisyon, m rele Kedler Augustin. Men se pa sa l ye. Sa vle di ke se sa sèlman m genyen, vòt yo te ban mwen an, se avè l m ap bay sèvis. Yo p ap fè l tou non, men mwen, mwen p ap vote tou. Chak moun gen pouvwa pa yo. Deklarasyon sa yo vin chame mesye opozisyon yo ki deside fè dènye batay yo, pa bliye ke manda anpil nan yo pral fini e yo anonse sa, e yo ap jwe an gran jwè pou montre ke yo kapab rale m. E se pa san rezon, lè seyans lan prèske rive, nou genyen Senatè Evalière Beauplan. Se pa mwen ki te di l. Li pale, li bay fòmasyon ekip li. E li lanse yon kanpay pou l achte jwè sa a. E li di ekip la te 4, kounye a li ogmante. E li lanse yon kanpay pou l achte jwè Kedler Augustin pou vin jwe nan opozisyon an. Men se pa janm mwen menm ki te reponn ni wi ni non. E jodi a, fò m di sa, Ekip la ogmante seryezman wi Morin. E jodi a sa k pi enpòtan pou nou, kòman n ap ouvri bra nou pou n ogmante ekip la avèk sa yo ki vini, ki deside vini e ki pran angajman pou yo vin batay. Si yo pa t vini, nou ta pral jwe an enferyorite nimerik. Men jodi a, kòm Nènèl te mande m pou ke omwen kòm gran foutbolè pou m plase ekip la, mwen m gon bon 11, m gon bon 11 la a, e nèg yo mande pou m chanje fòmasyon an, paske se dènye match n ap jwe. Se sa k fè match ki pral jwe nan semèn sa a, s on 5 3 2. 5 3 2 m mete l pou m asire m ke menm si m pran tan pou m bay gòl la, men afè pran gòl la, m pa gen dwa pran gòl. M gen Nenel Cassien gadyen, Ricard Pierre, Junior Salomon, Youri Latortue, 3 santro, epi m gen Fransnè adwat, Sauveur Jacinthe agoch. Mitan teren an, tout moun konnen se 10. Konprann? M ap fè relè ant kato devan an. La nou gen 2 vin n ap eksplwate. Se sa fè nou gen plizyè acha nou lanse la. Nou gen plizyè acha. Fò pèp la aksepte, nou gen plizyè acha, nou gen plizyè moun n ap file. Donk mwen kwè ke nou bezwen moun akote Kato. Ou konnen mwen menm adwat mwen Patrice Dumont ap jwe inevitableman. Misye dakò adwat mwen fò l jwe. E Youri Latortue di m m pa bezwen pè mete Senatus agoch. Donk mitan teren an gen 3 moun. Mwen menm m oblije nan mitan sant teren an. Ou di m Senatus? Byen si. Patrice Dumont jwe adwat, n ap pouse Senatus agoch. Epi nan atak la, se Kato epi m ap chèche yon atakan de pwent. Donk m ap chèche, ou konnen gen plizyè atakan sou ban an. La ou tande, donk gen diskisyon k ap fèt avèk Lambert Joseph, ou tande sa. M tande yon videyo de Kedler Augustin, m di nèg yo pale avèk Kedler. M pa konprann langaj Willo menm lè ou di ke l ap bay, m di sa misye vle eksprime a. Bon mwen m vle pran l nan sans pozitif. Aprè deklarasyon sa a sou Scoop FM, mesye opozisyon yo vin konprann ke nou pap batay pou menm koz. Mwen menm m ap batay pou depatman Nòdwès, pou bezwen depatman Nòdwès, e yo menm y ap batay kont Jovenel. Nan kan sa a, yo panse nenpòt lè ke sa ta rive fèt, ebyen, m ta kapab vote. E yo chanje estrateji, se etap 3 a. Ki estrateji yo itilize koulye a? Yo kòmanse pibliye yon lis non ansanm de senatè ki refize pran kòb pou defann premye minis Fritz William Michel. Nan lis sa a, w ap wè nonm an tèt de lis, li gen Beauplan, li gen Willo, li gen Don Kato, li gen Rika, li gen tout mesye opozisyon yo. Nan moman sa a, tout moun ki pwòch pouvwa, ikonpri kòlèg senatè GPRD, kòlèg GSEP, anpil ap rele m a chak enstan pou di m kòlèg, piga w pran nan kanpàn de cham sa yo, nèg sa yo pa gen menm objektif ansanm avèk ou, nou konprann ou gen anpil fristrasyon, men w pa ka al fè jwèt mesye sa yo. Menm jan tou, nan sektè prive a, nan tou lè 2 kan yo, se pa de moun ki p ap chèche pale avèk mwen. E se lè sa a, mwen konprann ki anje bagay sa a genyen. Dè de kote, m vin rann mwen kont ke nou menm nan Sena a, nou se yon pakèt ti pyon, e gen yon pakèt moun nan lòt sektè yo tou ki nan men gwo zouzoun k ap batay pou pataje peyi a. Sa vle di ke kesyon bay senatè lajan pou vote a, se pa lè senatè Sorel vin di l la ke nou konnen l, yo te kòmanse l deja. Li gen dwa pa t pibliye, pa t fè la une menm jan, men sepandan men li se pa mwen ki di l, e se moun opozisyon an ki ekri li, yo di ke men lis moun ki te refize pran 150 000 dola ameriken pou vote yo. Pami yo menm, yo mete m ladan. Paske lè sa a, yo poko konn kòman m ap vote, kanpàn de cham la ap kontinye. Men sa p ap rete konsa. Depi yo sispèk ke mwen p ap fè menm wout ansanm avèk yo, kòm se yo ki gen eksperyans politik, se yo k pran plizyè manda, se yo menm sa yo di k pou pase, ebyen, jwèt la pa pral dous pou mwen. Pawòl lajan, akizasyon lajan nou tande Sorel di a, m sot di nou ki premyè fwa yo bay li, men gon dezyèm fwa l te rive tou. M kwè se yon jou samdi oubyen dimanch avan vòt la, Anel Belizaire rele m pou l di m ke men ki kantite kòb y ap bay nan yon lòt gwoup. N ap pale tout bagay. Y ap bay gwoup e pou vote. E li di m, piga m kite pèsòn moun al fè m vote sou baz konsyans, paske tout moun gen kòb yo nan men yo, e lè yo te di l ke yo gen 14 moun, se mwen menm yo rete pou yo gen vòt la, e yo te di l ke yo gen vòt pa m lan, li te di l pa kwè senatè Kedler Augustin ta pral vann vòt li. Li te deside antanke zanmi m rele m pou l di m sa. Lè m di l pa gen moun ki ka mete non m nan bagay konsa, paske pa gen moun ki te pale avèk mwen sou dil, ebyen, li fè m konnen nèg yo bezwen pou al vote sou baz konsyans, pandan ke yo gen lajan yo nan pòch yo. Mwen di w sa. Lè m ensiste, mwen di Anèl, e ke mwen menm, priyorite m se, m te di yo deja nan radyo, fòk yo ban m otorizasyon, m p ap fè yon pa, e m kwè ke pouvwa a mal pase. Gade ki lè l ye l dimanch, jiskaprezan, m pa wè ki jou yo pral gen la ankò, hein, pou yo ban mwen otorizasyon sa. E depi yo pa ban mwen l, paske tout pèp Nòdwès konnen ke lè m pral vote, se pou li m pral vote. E depi m di yon bagay, se li m ap fè. Ebyen, depite Anèl di m pa gen bagay konsa, Okontrè, la pral di deja, tout moun ki vote Fritz William Michel, se 100 000 dola ameriken ke l te gen. Men dezyèm fwa, plan an gentan kòmanse, e se lè sa a, mwen di, m pa dakò ansanm avèk ou, paske mwen menm, mwen gen dwa gen pwoblèm pa m avèk Jovenel ki pa respekte m, ki pa respekte Nòdwès. Men sepandan, ou pa kapab di tout moun ki vote, se 100 000 dola ke yo gen nan men yo. Paske se bagay pou al di moun ki nan opozisyon dirèkteman. Si moun nan pa nan opozisyon, ou pa ka di l li oblije pa vote. Donk m panse ke entimidasyon sa m pa dakò l. Depi l nan pale a, m te gentan di depite a sa. Donk nou wè depi kilè plan ap pwograme mezanmi. Mwen te ap prepare yon rezolisyon lè m gade difikilte k gen pou antre lekòl la pou m mande senatè, depite, minis, prezidan, premye minis, tout gwo direktè jeneral, tout moun ki touche plis pase 75 000 goud pou yo renonse a chèk mwa doktòb la nan lide, e m te pibliye l anpil moun te wè l, pou kapab ede moun ki pa kapab yo voye timoun yo lekòl. Lè m kòmanse pale avèk anpil kòlèg mwen wè ke pa gen moun ki ankouraje m nan sa. Mwen te gen yon rankont nan GPRD, kòm dabitid nou abitye fè rankont, kay senatè Gelin, mwen te di ke mwen pa ta pwale, paske yo PM nan te vin pale avèk mwen kòmsi l ap tou pase pou l vin fè yon dènye file. Mwen te di PM lan, ou pa menm bezwen pale ansanm avèk mwen, di m kòman w avanse sou pwen ke m te ba ou yo. E mwen di l tou, twòp moun tonbe ap rele m tou, li prèske fè m kanpe m pa pale ansanm avèk li, paske fòk li kapab di m ki kote l avanse nan pwen m te di yo. Si l pa ka avanse nan yo, donk li pa menm bezwen rele m. Donk se poutèt sa mwen te di ke m pa ta pwale. Men sepandan, lè w ap gade moun ki wè nòt sa a, w ap wè m ekri collègues de l'Assemblée ladan, se paske se te yon rezolisyon m t ap prepare. Lè m vin rann mwen kont mwen p ap jwenn moun ki pou soutni rezolisyon sa a avèk mwen, ebyen, mwen di kite m ekri afè m, de preferans, y a wè ke m te fè sa m te kapab avèk konsepsyon m de pouvwa a. E se poutèt sa, kòm kòlèg mwen fè pati gwoup la, yo tout ap rele m, èske w p ap vini depi 8 è? Men m te nan El Ancho, m t ap fè anpil rankont, mwen deplase trè ta, jis pou m ka al mande kòlèg yo pou yo tou siyen rezolisyon sa a pou mwen menm, pou ke mwen kapab fè pase rezolisyon an jou ratifikasyon an. E se lè sa a, efektivman, mwen jwenn tout PM lan e 4 kòlèg yo kote yo t ap diskite. E lè m rive, mwen kanpe, e ke se lè sa a y ap prezante yo di kòlèg, men on bagay, fè on ti gade l, fè on koudèy tou nou, nou konnen se ou menm ki plis nan dwa konstitisyonèl. Epi, mwen di, mwen p ap li. Epi, yo di m, non, gade bay opinyon kanmenm. Mwen di, non, mwen pa gen opinyon m pral bay veritableman sou sa, paske nou konnen dè l depa, mwen pa ka antre nan anyen. PM ou te gen pou te di m sa pou te di m sou kesyon waf avèk lòt kondisyon ke m te poze w yo. Epi, apati de se moman, kòlèg yo di, men omwen, li l kòlèg. M mande ki sa l ye. Yo di m, on rezolisyon. Mwen mande ki sa l di. Finalman, yo li l pou mwen. Se la a, mantè yo di ke moun te siyen pou pran lajan. E apre sa, yo vin di ke m pa t pran kòb la, m te fache. Se la fache a pral vini, paske mwen di PM, se bagay sa a, wi, ki fè ke a chak fwa ke yo fon kritik sou nou, nou di moun trèt nou, yo rayi nou, paske Mwen vrèman pa konprann ki konseye nou gen. M pa konprann poukisa mwen menm, mwen oblije al siyen yon rezolisyon pou m mande pase o vòt si opozisyon an deside kraze seyans lan. Yo mande m kòman. M di non! M pa janm konnen se rezolisyon. Kèlkeswa lè yon gwoup vle mande prezidan pou l pase o vòt, règleman entèn lan, bòdwo a, pou avèk 5 kòlèg sèlman ki siyen l, pou mande prezidan pou l pase o vòt, e prezidan pa gon konpetans diskresyonè, li oblije pase o vòt. M pa wè poukisa avan seyans, mwen oblije siyen yon bagay pou m al di pou yo pase o vòt. Donk mwen p ap siyen bagay konsa. Yo di m non m p ap siyen, m di o, negatif. M pa aksepte, epi pale anpil la vin fèt nan moman an, e se lè sa a, mwen di anpil move koze, efektivman, mwen frape pòt la, mwen sonje sa, kòlèg Jele m vire do m m ale. Vwala listwa. Epi, finalman, mwen gen kòlèg nan opozisyon an ki pale ansanm avèk mwen, mwen te trè sikonspè, mwen pa t pale anpil. Dans un premier temps, senatè a pa t mete non m, e lè l pale, li di senatè Kedler te fache, li te di pran kòb la, foure l kote w kote m konnen an. Mezanmi, pa t janm gen kesyon kòb ki te pale pandan m la, e m pa t janm wè moun t ap pran kòb. Mwen te fache paske m pa t, m te estime ke gen anpil kretinizm k ap fèt nan pouvwa a, e m se youn nan moun, antanke moun ki te pran pouvwa ak prezidan Jovenel, ki trè friste de fason peyi a ap jere. Vwala tout listwa. Epi mesye sa yo, an gran jwè, yo di bon, kòm s on dènye konba yo ap fè, ebyen yo ap genyen match la. Jou seyans lan, mesye opozisyon yo petèt tande ke m di mwen gen otorizasyon pou konstriksyon waf Pòdepè a e komisarya a repare, yo voye polisye ladan, 2 kondisyon fondamantal ke m te eksplike sou Scoop yo gentan reyalize, yo gentan dedwi ke m pral vote kanmenm, e mesye yo di yo gon batay legal ke yo pral mennen, e aprè sa pou yo kraze l, ebyen nèg yo di an gran jwè piske yo gen anpil eksperyans, fòk yo mete mesye yo an minorite psikolojik. E kòm politik la san skripil, e enterè ke nèg sa yo ap defann la, se enterè boujwa ke y ap defann, se menm pa enterè depatman pa yo, Ebyen, nèg yo defini yon plan. Gen nan yo k pale adan m, m pale avèk kèk nan yo, ki di ke nou pral di ke mesye GPRD yo, yo pran 100 000 dola ameriken. Premyè konsiderasyon, GPRD gen 5 senatè. Mwen menm, mwen konn plis endepandan. Men an jeneral, 4 lòt senatè yo, se moun k ap sipòte Aksyon gouvènman. Mwen pa ka konprann. Lè moun ap sipòte aksyon gouvènman, se vote w vote nan sans gouvènman. Donk, mwen pa ka konprann pouki se moun ki phtk, moun ki te fè kanpany ak Jovenel yo, moun k ap sipòte aksyon l pandan lontan yo, yo te oblije bay kòb sa a, alòske gen alye, gen lòt kalite moun nan bagay la. Donk, piske Sikui enterè yo gran anpil, gen anpil sektè ladan, se pa sèl senatè yo. Ebyen, ti bagay sa Sorel lage a, li fon bonm pou fini ak pèsonalite m an kèlke segond. Paske, jisteman, gen anpil alye. Sa ou wè w ap gade la a, pèp la, se pa sa. Se boujwa k ap batay pou pran peyi a nèt, pou nou vin pi mal. Alòske yo gen kloun anndan palman an pou yo itilize. Donk se yon batay san mèsi jan yo te anonse l la. E dotan plis ke Sorel Jacinthe se yon senatè, pou nou mete nan kontèks li, li pase fizyon, li pase lespwa, li pase inite, li vire tèt kale la. Nou sonje jan nèg sa manke tèt kale dega. Ebyen, lè Jovenel rive prezidan, misye jwenn yon jan, kòm dabitid, li fofile kò l ankò. E lè y ap vote kont Petwo Karibe, lè y ap vote pou bidjè, li toujou la, l ap defann pouvwa a. Mwen menm, senatè Kedlaire Augustin, ki se pitit pouvwa k mete pouvwa, lè pou m kanpe, m kanpe. Lè pou m pa vote pou depatman m, mwen pa vote. Senatè a toujou sipòte pouvwa a nan tout bagay. Jiskaske lè seyan tonbe a, Prezidan al fè yon erè, li pa rekondwi minis komès ke l te mete a. E depi lè sa a, senatè a firye, manda senatè a fini, li pa konn kòman l ap retounen nan eleksyon, l ap chèche yon soti onorab. Premye soti onorab ke l soti, ke l al chèche, li pa jwenn, se sou bagay Jedeyon an. Gade kòman jounalis te pase l anba betiz. E a pati de jodi a mwen di nou, si mwen menm yè m te di m te alye gouvènman Jovenel la, e an menm tan m te alye e opozisyon an, jodi a Sorel Jacinthe a pati de deklarasyon, revelasyon DG a fè la, mwen pa alye prezidan Jovenel ankò. Ki deklarasyon l fè? Poko fini. Donk lan sans sa, lan sans sa, m pa konn sa k te ladan l. Lan sans sa, lan revelasyon ki fèt la jodi a, mwen m regrèt, malgre se popilasyon ki te fè, ke m te m t ap di, m t ap apiye gouvènman sa a. M t ap apiye prezidan sa a. M t ap apiye sa k ap fèt la. M dezole. Paske li pa posib. Èske gen verifikasyon ki fèt nan kontenè yo, senatè? Pa gen okenn verifikasyon ki fèt. Li menm li oblije, aprè 10 jou, li oblije remèt kontenè yo. Donk sa li pa posib. Donk jodi a, apati de sèt deklarasyon, si mwen menm m te alye gouvènman, m regrèt ke m te alye gouvènman, e apati de m pa gen anyen pou m wè avèk prezidan Jovenel, avèk gouvènman an, avèk anyen k ap fèt nan gouvènman. Se deklarasyon sa a, se deklarasyon sa a ke li menm ki fè ke jodi sa a, donk mwen pale w de GDGA, il est encore là. Il est encore là. Il est encore là. Men sepandan, mwen yon grenn bagay m ap di m, enben jodi a m anfas gouvènman. M anfas gouvènman, m anfas prezidan an. Donk mwen menm mete m nan batay la paske enben jodi a apati de deklarasyon an m kwè je m ouvè m konprann. Donk jodi a mwen pa mwen li rele li fin rele direktè li rele direktè jeneral la direktè jeneral la se pa pwoblèm nan se pa la mwen menm m ap di w endinyasyon m m ap di w fristrasyon m m ap di w sa m konprann jodi a apati de sèt deklarasyon pa gon leta k ap mache enben se yon leta de gang se yon leta de konplis malgre moun ap pale. Se pa travay la y ap fè vrèman. Donk jodi a, non, li te rele m ou pa te rele yo. W ap poze, w ap, w ap poze, w ap poze, w ap poze, w ap poze DG a, w ap poze DG a kesyon sa a. L al dè fè yon lòt bòz ankò jou a avan sa, kote l anonse direktè jeneral lapolis la Normil Rameau voye SWAT team vin tire sou li avèk pèp la anba. Gade kòman ankò jounalis yo te pase l anba betiz. Nou di misye a bon entendeur salut, laprès nasyonal e entènasyonal tande, mesye Cantave le prezidan le prezidan du Sénat ki te vin lakay mwen ki te ofri m lajan, premye minis lan ki te al kay Gelin avèk 500 mil dola ameriken nan men l, te bay Ketler 100 mil yè li refize l, maten an l pran l, li bay Jakito ki pa t la l kenbe l li ba li l maten an 500 mil dola ameriken, li bay Gelin 100 mil dola ameriken, Dieudonne siyen. Pou 100 mil dola ameriken. Donk, nou di li, Prezidan Cantave avèk Normil Rameau, premye minis lan, yo voye SWAT vin fè yon masak anndan Sena a. Donk, nou menm senatè, avèk tout popilasyon ki la a, n ap tann yo fè masak la. Sepandan, près nasyonal la, entènasyonal la konnen ke yo an wout pou yo vin fè masak la anndan Sena a. Donk, nou di près nasyonal la, entènasyonal la, mete yo okouran ke Prezidan Cantave, Prezidan de la Repiblik la, Mesye Normil Rameau, direktè jeneral AI a, voye vin fè yon masak anndan Sena a. Donk, n ap tann li, ke popilasyon an, li okouran. Donk, nou menm n ap tann masak sa a, lè l fèt pou yo pa di ke yo pa t konnen. Voilà, sénateur Sorel Jacinthe. E sa nou toujou di, la discrétion est une prudence et l'indiscrétion est une imprudence. Lorsqu'on est sénateur de la République, gen yon jan pou w di l. Le fait ke l di direktè jeneral lapolis la, Normil Rameau, ap prepare pral voye vin fè yon masak nan Sena a. N ap tann masak sa a e konesan Normil Rameau, li mete m sou dout ak kesyon 100 mil la. Li te kapab vrè wi, Guerrier si w konprann sa mwen di w lan, tèlman moun nan li bay manti pou dan ri, li fè de deklarasyon emosyonèl, m sonje lè misye sòti anndan an, bagay kòlè, tansyon, tout moun di men sa k pase misye, kouman l fè, yo di l pa yon peyi pou moun rete, gade vini non, bon jounalis te gentan kouri pou yon bidon dlo k te gen yon kote pou di mete sou tèt ou, l di non, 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 li chita, youn kenbe do li, epi fè l chita. Ou tande lè yo di lamontay akouche l sou. Sa w gen, kisa k gen gon eskonbrit anndan, gon moun ki mouri anndan, li di, monchè, kouman w konprann yon pil konntenè, nou pran direktè polis la rele pou mèt yo chaje. Prezidan rele, prezidan rele. Peyi Dayiti wi, kontrebann wi. Ki fè senatè a eskonbre, pete kouri. Epi kounye a, moun vin anonse masak ki pral fèt nan nivo Sena a, kiyès k ap òkestre masak la? Normil Rameau. Bon, masak la pa fèt, entèvansyon pa fèt. Kounye a, otomatikman, ou pran 2 sa ou marye yo, ou mete m yon sitiyasyon pou m gen dout, m pa ka toujou gen dout pou m vòlè yon senatè de la Repiblik. Ou mete m yon sitiyasyon gen dout sou sa w sot di. Non men èske depi ou se pwòch pouvwa a, lè gen yon bagay k ap fèt konsa ou gen kòb nan men w? Bon. Yo bay kòb depi ou se pwòch pouvwa a, depi ou fò, depi pou vote la fò w gen ti kòb? M pa janm pwòch pouvwa, m pa janm nan vote. Pwòch pouvwa ou se deja aki. Wi. Donk se lòt kote a pou yo ta ale. Ebyen moun nan men sa yo se pa se nan lòt nan lòt bò a. Youn la. Te di m nan, poukisa Sorel pa t pran kòb la epi rele laprès? Rele yon jij depè, ou konprann, di men 100 milyon dola, men tèl moun ki fèk sot pote l ban mwen la. Ou konprann? Pou sa se, ou pa kwè l t ap pi bon? Men sa t ap gen prèv nan men nou. Menm plizyè vwayaj di prezidan Sena a fè lakay li an, epi lage yon ti imaj osi. Nèg isit imaj la, pandan l ap pale, baryè ap ouvri. Fè kòmsi se yon anketè, fè kòmsi se yon espyon. Pèp ayisyen, donk, prezidan Sena fèk sot lakay mwen la, jan nou wè la, se baryè ap ouvri pou li la, pou l antre, se lè la l ap sòti. Sa, sa fè konn sa l te vin fè? Li vin apwouve, li vin fon, li vin mande m sipò m. Wi, fè bagay yo pi klè kounye a, mesye. Li menm vle moune m nan sans sa, epi ou kòrèk. Enben, nou dwe atann nou a de lòt reyaksyon. Bon, li di l gen videyo l ka videyo, li di l gen bagay k anrejistre, li gen voice, l ap trè bon. Nenpòt ki moman l ka mete. Y a demaske anpil moun. Twazyèm kou l al eseye a, sèt fwa si, sanble l resi bon. Paske kou sa a, li frape kote pou l frape a. L ap defann enterè yon klas boujwa. E klas boujwa sa a, se pa li sèl li gen kòm alye. E se sa k fè ke w wè, a chak fwa pou m di, lè m tande li di ke li genyen voice avèk videyo, mwen te anvi l pase yo. Pou nou te gade èske sa m sot di la yo, se pa yo nan t ap jwenn nan voice la avèk videyo a. Men malerezman, li gen anpil alye, jodi a prensip la ranvèse. Mwen menm Kedler Augustin kòm pwofesè dwa, yo aprann mwen ke, m pa t konn sa a, lè yon moun fè yon akizasyon sou yon moun, se pa moun ki fè akizasyon an ki dwe bay prèv ke moun nan te fè bagay la. Yo di m konsa, se mwen k pou montre ke m pa fè l. Men omwen nou ta di m ki mòd de prèv pou m bay. M ta byen anvi montre ke m pa fè l. Men kòman m pral montre ke m pa fè l la, si tout sa m di, ou pa kwè yo? 1, paske popilasyon an, gen anpil koripsyon nan palman an, anpil veritableman, tout moun ap pase pami lafoul, e moun yo, yo p ap pale san enterè. Jodi a, mwen m panse l t ap pli fasil, se sa m te aprann an dwa, actor probatio incumbit. Chaj prèv la, se moun ki fè akizasyon an ki te dwe bay li. Vwala ke jodi a, chans pa m, li di l gen odyo, li gen videyo, pou l ka konvenk tout moun pou yo kwè l. Epi m mande l pou l bay li, epi li pa janm di m anyen. Mwen menm, antan k avoka, mwen pral ekri biwo a. Si l pa vle bay yo nan lari, pou omwen li vin bay yo devan biwo a. E lè l bay yo devan biwo a, mwen mande pou yo pran sanksyon kil fo kont mwen menm. E si se pa vre, lè sa m ap mande biwo a pou l pran la desizyon ki senpoz kont Sorel Jacinthe, ki se youn nan pi gwo raketè politik peyi a konnen. Pou m fini, mwen vle di pèp ayisyen, mwen sot ban nou fil kote akizasyon m lan rive jodi a. Sa vle di ke se 5 vwa oubyen 6 vwa sèlman yon premye minis bezwen pou l pase, ki fè ke se senatè ki ap sipòte gouvènman yo te bay li sèlman. Pa gen moun k ap fè okenn lojik. Tout moun konprann. Se sèl pèp la k pa konprann sa k ap fèt la. Paske chak moun ou wè k ap pale yo, yo nan kan. Mwen menm, popilasyon Nòdwès, se nou k pou jije m. Paske malgre apatenans mwen a pouvwa a, lè pou m pran distans mwen, mwen pran distans mwen. E la, jodi a, mwen pa konprann kòman m ta ka fè gen je chèch pou m egzije pou m gen otorizasyon pou konstriksyon yon raf Pòdepè. A 2 zè nan jou seyans lan, mwen poko genyen l, mwen pa fè yon pa e pa gen moun ki te ka fè m deplase. A 2 zè 37, mwen voye chofè m al chèche otorizasyon an. Men m gen otorizasyon an nan men m jodi a, menm jou a. E se sa k fè m desann jis vè zòn 3 zè konbyen anba a, paske tout tan m pa t genyen l, m pa t ap desann. Mwen itilize vòt nou te ban mwen an pou m gade si m ka chanje kondisyon lavi nou. Paske m konnen ke waf sa a, se li k kapab fè pri manje desann. Se li menm ki kapab kreye travay nan depatman. Se li menm ke nou pa genyen ki fè nou nan eta sa a jodi a. Mwen itilize fòs mwen, se pa jodi a, depi sou jan m te konpòte m ak pouvwa a, jiskaske m vin gen endepandans sa a pou m te kapab enpoze sa a jodi a. Epi, koulye a, pou m ta gen je chèch sa a, pou tout sa m te mande, lapolis Latòti, o, afè m nan men m, a 2 zè 37 konsa, mwen kwè ke li te enpòtan ke m fè ti pale sa a. Premye jou yo m pa t kapab, paske vwa m pa t ap bon. Se tankou yon tranbleman de tè mwen wè Sorel pase sou mwen. E jodi a m ap di tout jèn ki vle vin nan politik, konprann sa k ap fèt la. Se yon batay ant ansyèn ekòl, pil nèg ki fè konbyen manda plis tan, ki kwè ke depi yon moun rive nan Sena a, se yo k pou ta kòmande, Kote yo di moun nan wè se li k pou fè. Pandan ke nèg yo bliye ke m rele Kedler Augustin. E m pa pè batay. Donk jodi a, popilasyon Nòdwès pa t voye lach nan batay la. M fè efò, paske m ap kontinye toujou. Paske li pa posib ke pou enterè politik, yon nèg kanpe, gen dwa kanpe pou detwi lavi yon moun konsa. M panse ke pa gen lanmò ke sa ankò. Gen lanmò fizik, men lè yon nèg vini pou detwi karaktè w, pandan w kenbe, m ap sipòte yon pouvwa, m kenbe la, m pa janm al chèche anyen. E m ap di Senatè Sorel, lè pouvwa t ap maltrete m nan li menm li t ap byen mennen. Mwen m se pitit pouvwa. Li te gen minis, li te gen tout moun. Mwen se moun pa m yo te revoke nan pouvwa. Li pa janm tande m te plenyen pou djòb. E si w wè M pa al nan pozisyon malgre rale nou rale m, se paske m pa gen eksperyans politik, 35 an politik menm jan ansanm avèk nou, paske nou pa ka viv san pouvwa. Yo te voye m la a, m te vin fè yon bagay pèsonèl pou m te montre sa m te kapab fè, endepandans mwen. E m te vin fè yon bagay kolektif pou m te gade kòman m te ka mete karaktè m ak pèsonalite m, konpetans mwen a dispozisyon depatman m lan pou ke se pa ti pwojè 1 milyon goud sèlman y ap ba li pou ke nou rive fè l. Sèl satisfaksyon m an depi de tout sa nou di, mwen konnen ke otorizasyon waf la la kanmenm e l ap fèt. E m ap di popilasyon an, Nòdwès patikilye, konprann sa k ap fèt la. Gen gwo enterè. Pase lè waf la fèt, gen moun ki p ap kontan. Mwen te vle pataje enfòmasyon sa yo. Gen moun ki toujou p ap kwè. Men, mwen ban nou fil kote bagay la soti pou l rive nan nivo sa jodi a. Se byen regretab pou peyi a.